Guys, mwen fatige, mwen grangou paske mwen nan jèn, ok? Mwen nan, Ezekiel k ap repete tout sa m di yo. Mwen nan jèn, nou konnen jodi an se Purim, se kanaval, ok? Mwen pa fè istwa, mwen konnen nou menm nou pa renmen gade istwa yo. Nou pa renmen gade istwa, m pa konprann, Ayisyen pa renmen istwa ditou. Ditou, ditou, ditou yo pa renmen istwa. Tout videyo istwa m yo, yo pa gade. Men si nou pa gade istwa lan guys, nou p ap konnen poukisa m ap fete kanaval jodi a. Paske chak fèt jwif yo gon istwa dèyè. Ok, lè m te fèk kòmanse chanèl la, mwen fè istwa pou chak grenn fèt yo. Kounya, mwen pa fè istwa ankò, m ap just montre nou kijan fèt la te pase. Ok guys, jodi a se kanaval, nou ka wè m ap travay anpil, mwen pa manje, mwen nan jèn. Nou konnen kanaval la toujou kòmanse aprè yon jèn. Kounya m tèlman grangou la guys, m p ap ban nou manti. Menm pale m pa ka pale, ok? M ap travay, paske m ap prepare kado yo, paske nou konnen fèt sa se yon fèt de pataj. Sa se yon fèt de pataj, guys. Chak moun y ap pote ban mwen, m ap pote ba yo. Y ap pote ban mwen, m ap pote ba yo. Epi tou nou pral danse kanaval. Rete branche, guys. Guys, madam sa, se li te vin pote kado ban mwen, e mwen menm tou, mwen tou ba l kado, epi m fè yon ti bout videyo pou yo, se fanmi an sa, yo menm yo degize an bal, an dansez, e sa m tande, an dansez. Ok, se li menm, mari l, pitit li. Say hi. Happy Purim. Oh, thank you. Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen an moun. Mèsi. Jodi a, jan n ap gade a, se kanaval, ok? Nou wè kijan nou abiye. Ane pase nou te wè se la famille Lapin. Se Purim, ok? Se kanaval Purim. Nou konnen istwa lan deja, m pa bezwen eksplike nou. Nou pral wè kòman nou abiye, guys. Nou wè se grandpa shop, baby shop, daddy shop, mommy shop, and grandma shop. Yeah, nou happy la jodi an pou nou al danse kanaval. Yeah, Ezekiel, say hi. Say hi. Ezekiel excited. Ok, guys, rete branche pou nou ka wè sa k te pase nan kanaval la. Ale, baby shark tu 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 tu, baby shark tu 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 tu, ale. Baby shark tu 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 tu, baby shark. Grandma shark tu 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 tu. Grandma shark. Ezekiel pa vle danse. Yo, vire dèyè mwen, Chichi. Vire dèyè. Vire dèyè. Dèyè, ban mwen dèyè w. Ban mwen ke w. Mache. Ki kè ou vle danse? Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Guys, yo menm, se zanmi m tou, se Léa, li gen menm non avè m. Nou te wè l nan videyo m deja, wi, lè nou t al shopping. M t al shopping avè l, sa se li menm mari li, avèk pitit li, yo menm yo abiye an cowboy. Ok, sa y ap danse baby shark pou mwen la. Y abiye an cowboy yo menm, yo ti pitit yo a. Yo te vin pote kado pou mwen, e mwen menm mwen te ba yo tou. Yo abiye an cowboy yo menm. Bòt yo, guys. Se konsa yo abiye. Ou ka chwazi nenpòt jan pou abiye, guys. Depi ou renmen stil lan, ou abiye l. Ok? Ya ti bebe a, ti bebe a se on cowboy tou. Guys, kounye a nou prale la, nou pral pase kay chak moun yo, ok? Pou n ale kite bagay pou yo. Ya guys, nou pral kite bagay pou yo kounye a la. N ap desann anba. N ap rete nan building nan, guys, ok? Men grandma shop. Sir? Where's my hat? Where's my hat? It was comic. I remember the kid said specifically geld and not presents. Yeah, not like teaching independence or something. About giving money and not giving presents. Oh, this is practice. Yeah. Hey guys, yo tèlman yo abiye, yo mete bonè, yo mete bonè Christmas, guys. It's funny. Ben, where's that phone? Ben, yeah, where are yours phone? Not that bad. Oh my gosh. Èske kostim sa va bèl, guys? Yeah, Trump. Y ap mache sou tèt Trump. Okay, thank you. Alright? Yeah, she's a, Oh my she has a channel. She's a blogger, yeah, really famous. Who is this man? Kim Jong Un, Korean guy, Korean president. Oh, okay. President for life. Yeah, dictator. My hands are dirty, so I'm just gonna go like this. Ben, you're amazing. I love you. Ben? You're the best. You're the best chef yeshiva has ever had. The best chef any yeshiva ever had. Any yeshiva ever had. Ben, I always tell people, and I tell you also. I'm thinking of coming to this yeshiva. Even Yeshiva's the best. Yeshiva changed my life. Me too, I think. Yeshiva changed my life. Yeshiva's amazing. Yeshiva or the food? What changed your life? That's the question. The food's amazing, but yeshiva changed my life. I hear. God. Okay. Go team. Who is it? All right. Joe Biden. Oh, Joe Biden? Okay, that's Joe Biden. Joe Biden. Big Joe Biden fan over here. See, Joe Biden carries me, you know? Exactly. Because you're Joe Esri. I am. Joe Biden's carrying you, then. Yeah, Joe Biden. You're pulling up for the party? Huh? Pulling up for the Dining room. I'm gonna be there right now. Also, I dropped off the By the way, the costumes are awesome. Yeah. The whole family thing, it's the stuff. Yeah, Hey, Joe, Joe. See you guys later. Yeah. Come. What I do is like, I was like, I should have asked you it's a myth. For me, it's a myth. That, Now, like, guys, nou prale nan kote pou n al manje. Nou konnen akoz de corona, gen anpil bagay mwen pa ka montre nou. Men kounye a nou pral manje nan kay la ki prè a. Ok, guys, ann al avè m pral montre nou kisa k genyen nan kay la. You could like vacuum seal and refreeze. No. We have a whole bottle. A little bit. Okay, that's good. We're having a food come stop by. And we're Come, having come, come, come. Dining room. Fail confirm, come. Yeah, thank you. Ala kounye a ap di nan ale, ann al bwè. Nou gentan sou deja, moun ap rele nou pou n al bwè. It's crazy. Men Ezekiel la. Guys, nou sou n ap tann. Guys, se konsa n ap viv vibe la. Se konsa n ap viv vibe, guys, ok? Se corona, nou pa ka pran tout bagay, but n ap byen vibe. What Purim is? Purim is Olam Haba. I'm right now. We are in Olam Haba right now. Slap right now, home run, home run, home run. Oh, slap right now, yeah. Slap right now. I need a slap right now. Yeah. Ready, ready, everyone go to everyone for some. Slap with a kiss. That's why. That's why we're gathered. There's no chilukim. All about Vegas. All about Vegas. Where's Hashem? There's no. Olam Haba. We are in Olam Haba. We are in Olam Haba. Ezekiel, se pa chat. Yeah, guys, se yon dam nan travay Ben nan, se l ap travay a Ben. Se yon Spanish li ye, se li menm ki t ap danse pou nou montre nou ti bout videyo a. Paske jodi a se yon videyo crazy. Se Purim! Depi Purim, Jwif yo crazy. Ok. Nou crazy. Guys, kounya la nou nan dènye kay lan, n ap manje. Nou kay Benny, Benny se yon Izrayelyen li ye, ok? Li vrèman janti. Se zanmi, madanm ni, se best friend grand sè Ben nan, ok? Nou toujou lakay yo chak ane pou Purim, nou toujou vin fè dènye fèt nan lakay yo, manje avèk yo. Bwè, sa se sa n ap fè la, li fè cho, li fè ekstrèmman cho. Kostim mwen te chwazi an, li te bon vrèman, paske mwen te vin imajine, m di, ok, kijan m pral abiye? Manman m ap la, papa Ben ap la. Ok, ann fè on la fanmi, ok? Men kostim nan vrèman fè cho, guys. Nou konnen Ben, depi li rive yon kote, li pa ka pa nan kwizin. Sa e manje l ap ede fè la. Li gentan pran kwizin nan pou li. Nou konnen. Konn kiyès ki Ben? Depi l wè manje, li gon eman, li pa ka pa met men l. Lè li vini, Benny remèt li recho a. Se li menm k ap kwizine la, guys. La, nou la, n ap vibe, n ap bwè. N ap fin bwè, guys, nou bwè, nou vrèman bwè anpil. Purim sa, oh my gosh. Nou bwè anpil. Malgre nou pa t ka al anpil kote, men nou bwè anpil. Mwen t ap kite mizik Purim nan pase, paske gen bèl mizik Purim. Men nou konnen kòman YouTube ye, guys. M pa ka kite anpil mizik pase. M t ap fè nou tande mizik Purim yo. Yo vrèman chofe. Lè w tande yo, w ap danse, menm si w pa jwif, menm si w jwif, w ap danse. Men se domaj, ou konnen jan YouTube ye, nou pa ka just lage l konsa. Ok, guys? Epi, ya, kontinye al swiv mwen sou Instagram, guys. N ap tande tout mizik lan sou Instagram e m pral poste foto nou te fè pandan jou fèt sa. Al sou Instagram pou nou ka wè jan nou te bèl nan kostim nan, guys. Ok, rete branche pou nou ka fin wè rès videyo a. Konnen depi Ben rive kote, fò l fè manje. Nou konn sa. Li pa pa fè manje. Kounye a se nan fè manje li la. Nou retire kostim nan sou Ezekiel. Paske li tèlman fè cho, guys. Nou konnen kòman Florida ye. Li fè tèlman ekstrèmman cho. Mwen menm, m retire bagay sa paske m ap endispoze. Kostim sa ane sa e pou nou l vini. Hein? I think was talking to you. Gon moun ki vin pran plas mwen la. What happened to your friend? Bonjour. Bonjour, this is Joe. Bonjour. Any knives? Any knives? Je suis, I am Joe. Mesye sa n ap gade la, guys, li poko marye. M wè l vin chita bò kot manman m nan, m wè l pran plas mwen. Sa l bezwen la? Li genlè mande bezwen mande manman m maryaj? M pa konprann anyen. My friend Mark left. His Yeah, guys, nou wè. Ou poko marye. Ou gen bezwen mennaj, manman? Ou gen bezwen mennaj? Hi, Michael. You see Michael, mama? You see Michael? What type of money? Oh, hello. Tell me how in Creole. Se bonsoir. Bonsoir. Kouman nou ye? What? Kouman nou ye? Kouman nou ye? Nou ye, yeah. Shimon! Yeah. Shimon! Guys, genlè manman m ap jwenn yon mennaj vre. Le pire ankò, men mesye a bezwen aprann pale kreyòl. Kisa l bezwen la pou l ka pale a manman m? Paske l ap vin mande m. L ap vin di m pou m aprann li kreyòl. Hein? Genlè li bezwen marye a manman m vre. Manman m genlè jwenn yon mennaj. Wè, guys, li pa janm two ta pou jwenn chans nou, guys. Men gade a laj manman m, men kounya li vin jwenn yon mennaj. Tann dat papa m mouri, li pa janm jwenn lòt nèg, bon, men kounya li vin jwenn yon mennaj. Guys, tout moun fin ale. Sèl nou menm ki la, nou pral ale talè paske se Shabbat. M gentan, tèt mwen gentan ap vire. Nou sonje lane dènyè, tèt mwen gentan ap vire nan menm kay sa m ap fini videyo a. Lane dènyè m te fini l la. Lane dènyè mwen te fini l la, guys. Talè. Si m montre nou, si m fè yon tou, se sèlman nou menm ki rete la. Paske tout moun gentan ale. Nou menm nou rete tou pre, paske Shabbat nou gentan fè tout bagay pou Shabbat. Kounya nou pral ale pou nou al kòmanse Shabbat, guys. Mwen se m ap fini videyo la. Ane sa, Purim tonbe jou Shabbat. Nou pa ka fini l nan la sware. Ok, guys? Yeah, guys. M ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li mwen e kontinye abòne sou chanèl la. Nou p ap regrèt. E m ap di nou pa bliye al swiv mwen sou Instagram ki se Lea Lapin 22. E m ap di nou pa bliye peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou! Bye!